Robinson fòkè. Sa k ap fèt? Yo, sa k pase w, sa k pase w dezole konsa menm? Konnen men, nèg leve chak jou men nou pa fè anyen, yon fucking peyi, pa gen monte, pa gen desann menm, ah. Monchè, pi gwo pwoblèm mwen menm, se sitiyasyon peyi a menm. Ti jan nou pa ka fonksyone menm. Ou konprann mwen? Tèt chaje menm. M pa wè sa pou m fè menm. Yon kote menn, nou pa jwenn yon kote menn yon moun ta pran menn pou l ba w yon ti travay menn. Pandan se tan m ap di w sa menn, mwen m te byen bezwen yon moun menn pou rann li sèvis wi menn. Anben ou konnen menn, antouka m bezwen mwen m fon ti degaje kanmenm menn. Oh, misye genlè bezwen ti degaje menn. Wi menn, mwen pa ka chita la menn, m pa janm fè anyen menm menm menm, m pa jwenn anyen m fè non menn. Chak jou m leve menn nan yon vye peyi menn, ah. Tèt chaje menn, alò menn, m gon boulanje lakay la menn, jan m wè a menn, genlè m ap pran al mete w travay ladann bagay sa yo. Ou pa fè anpil travay non menn, senpleman w ap senpleman pran ti dlo ba nèg yo lè y ap fè pen an menn. Oh, pa gen pwoblèm menn, m ap byen manje pen cho menn. Pa gen pwoblèm monchè, travay w ap travay menn, sa w fè ou prale menn. Oh, ann ale menn. Yo, pandansetan manman w pa fè manje pou jodi a pou vann menn. Okontrè, manje pa vann jodi a menm non menn. Tèt chaje. Ou konnen w mechan menn. Manman m voye manje l vann epi w pa di m sa epi w kite m pral a misye menn. Ale monchè, m pral avè w pito. Letènèl m pa manje pye moun Letènèl. Sa m fè moun yo Letènèl.